gade pitit mwen. Ann ale, Ou poko wè anyen. Oh, Jezi. Ou poko wè anyen. Nou gen peyi, mezanmi. Sa. Tout zanmi m yo nèt. Ou konnen m fin fatige. Wi, nou la. Nou ti jan fatige paske. Peyi ap fini. E la mwen sonje yon bay pwoblèm, yon bay. E nou konnen nou. Kè sote, wè moun yo? Moun yo tou mouri yo mache. Tèt chaje, tèt chaje. Sèkèy yo ap ret la. Yo tou mete sèkèy yo la. Bon, kisa n ap fè? Kisa pou peyi sa, kote peyi sa prale? Bon, kounye a nou jwenn dyaspora, l ap fin kase, ann ale, ann ale. Li konnen l fatige, n ap gen tan pou n pale avè l, li konnen l fatige. E. Sa se machin ki vin chèche James nan èpòt Brezil la. Moun yo kontan yo resevwa fanm pou yo al pase moman yo. Ann al gade pou n wè kijan sa pral fini, move konsèy ak bon konsèy. Ann ale. Sa se fim nan. M poko pran dòmi la. M gen pou m fè ti mache wi men m poko. M pral fè ti mache, m gen patizan mwen ki gen pou vin la tou, m ap fè ti bagay lè yo fini epi pou ta jwenn tankou si kò m pa ta la, mari m pa ta la, m gen dwa bezwen fè ti mache. Ou pitit, ou wè Brezil? Brezil ou wè la. Gen moun pou fè konfyans, gen moun pou pa fè konfyans. Sa k vini mezanmi? Yo ka vin pwopoze y ap zanmi avè w la, ba w pawòl epi yo fè w fè sa ou pa t dwe fè. Ou konprann? Se pa tout pou fè konfyans. Gen, paske nan zanmi yo tou, m pa kwè gen ladan yo ki move moun. Mwen ta gen moun Depi tou ou wè karaktè m, ou wè m nan fout, m pa moun ki renmen nan fout. Ou pa janm konnen non, ou gen dwa dou konsa epi yon lòt la vini yon gato wi, yon moman wi. Paske m gen youn nan zanmi m yo, si se limena l ye, si l pa vin la talè konsa e chans. M kwè l ta nan wout l ap vini. M ap tou fè fè konesans avè yo, bagay sa, ou wè jan fè frèt? M wè w kale kwis ou, ou pa santi fredi vre. Ou rele manman w wi. Non, m pral fè sa talè, talè konsa. Rele mennaj ou a tou. Konbyen tan w gen a mennaj sa? 5 an. Wi. Tout lè m te konn pale, ou pa janm fè m pale a mennaj sa. Mwen konnen fò n te pran ti tan, fò n te pran ti tan avèk sa. Ti tan toujou? 5 an? Fò n te pran tan, ou konnen, ou pa fin konnen. Ou ka fè nenpòt 5 an, 6 an, epi ou pa konn sa k ka fèt. Èske w panse nèg sa ou fè konfyans? Bon, konfyans la pa la non, men kanmenm fò fè moun nan kredi kanmenm. Èske w panse la? Ou menm w ap tann li tou? Mesye, w ap tann li. Ok. Manman mwen poze, m pa fè bri. Ou pa frèt? Ou pa frèt? Poukisa w frèt la pitit? Mwen sot nan lè fò mwen wè fò touche sou mwen pou frèt. Adje. W ap chanje non. Pa w ap chanje, w ap chanje. Bon, ala peyi bat mwen ba ou, w ap chanje. Yo ap pale de mwen se. Timid, ou konnen pou konn moun yo. Timid. Sa e youn nan zanmi m. Talè m sot ap di sa. Se sa m wè. Ou fè kò w, pitit, ou fè kò w. Sa ki bagay mare nan Brezil, pitit? Sa w ap di tifi a la? Oh, kòm pa ou fè kò l la, l pral vin fè ti granmoun anndan kay la la. Sa w ap di l la? Ou fè menm jan avè w, ou fè kò w, pitit. Ou lè m ap mache? Gade met ti bagay sou ou, bay, bay, pou kò w, jan w ye a la w nòmal. Ou pa vin fè ti granmoun. E ou pa banm nouvèl nèg ou non kote ou toujou avèl la? Kan fè pa t avèl la, e ou menm ye? E sa la nan bouda ou sèl grenn nèg. Wè mou. Diaspora pou peyi a pitit. An di m la. Gen wè nou diaspora wi. Ay m al travay, m talè la pral vini wi. Ki jan m ye la? Li te fè manje ki te vini? Kòman l te ye? E ou menm ye k ap mache manje nan restoran? Sa m fè pitit? Wè a wi pitit. M te gentan di deja m pran w egzamen la. Non. E ou menm demwazèl pa vini la? Ki bò l ap ye Brezil? Non, ti Ayiti. Ki te fè mennaj sa Brezil? Nèg fanm yo, kòman ou di mennaj? Kòman nèg fanm yo? Sa w di tifi a la? Kòman nèg Ayiti, sa m pral fè avè l? Se kan m gen avè l non. Se kan m gen avè l wi. Fanm pou ka pase mizè ak vagabon. Non, men sa. E mwen m te a m ap fin kichòy. Bon, nan, m te gentan vin la, sa w te vin fè isi a menm? Konsèy ou te vin bay menm? Men vin bwè tèt tifi an la, fè l toufe anba avèk vye malere. Pou tifi an ouvè kò l nan vil lan pou pran dyaspora. Mwen. Ok, men tande. Nou pa tifi fidèl nou. M pa renmen moun konsa. Men vin kale l lakay mwen. Vin kale l. Bon, bon, la, m tou fay la mwen. Oh, mezanmi, vin ouvè kay la. Oh, salut, salut. Bonswa, bonswa. Oh, bèl moun. Oh, gen pa. En Jess, wi. Mezanmi, bèl manman. Kòman w ye? Ah, kijan w wè peyi a menm? Ah, nou poko pwomennen non. Ah, m konn pa fè jalouzi pou valiz sa. Se yon moun ki vle nan travay la, m tou pran l, m poze l pou Densel tande. M konnen wi. Ah, pa okipe m. M konnen. Eh, en gwo mache, ou fè ti mache. Non, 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 m poko, m poko. Sa w ye la? Ouais. Ah, non, men lè bagay, non. Ah, se pou grangou, m grangou vre. La m tou fay, la m pa bon menm, la m fatige la. Ah, non, m pa gen bon, non. Pa dwe okipe gason nan kay. La bòn nou sanse. Pou li moun pa konn pale san fini. M pa konn afè nou non li menm avè m menm. Se pa wè avè l, m pa konn sa l gen ansanm avè m mwen menm. Dayè ti Jess mwen la e bon zanmi li ye, pa di l, pa di l, pa di l bòn pou m. Pa bòn. Fanm Jess ye. Kòman fanmi li ye, ou serye? Mwen se fanmi li ye, wap tande pa. Zanmi m li ye, zanmi m nou fè tout klas nou ansanm. Tèt chaje, ala konfyans. Ah bon. Kòman ala konfyans? Wè tèt mwen kòmanse cho. Talè m ap vini, m al fè yon bagay la. Paske la, m ap ka rete la, kote madanm sa la. Kòman ye cheri? Kòman nou? Chita non. Met chita. Oh, apo gen lòt moun lakay ou? M pa di w gon moun k ap vini, li menm wi. Oh, depi kilè l vini la? Yè apremidi nou rive, nou te rive twò ta. Yè swa, m mèt di yè swa. Nou te rive twò ta, m pa t rele nou. M pa konn poukò ou pa ka vin lakay mwen, w di la. Oh, oh, sa k te ka di sa? Kounye a ou gen lòt moun, kounye a m pa wè w ankò. Jess, Saïna, Saïna, Jess. M kontan wè w. Anchante. Ou antre pa isi a? Wi, ou konnen. Kòman w wè peyi a ye menm? Bon, m poko wè bagay yo non. Si m di w se soti nan èpòt la rive jis la, m pa konn anyen. Oh, ebyen. Sa moun sa poko soti avan? Non, m konn toujou. Men apre sa, kòman moun Ayiti yo ye menm? Kòman w wè Ayiti? Monchè, si m te ka pran tout fanmi m, m debake isit la tèt pa m. Lè m konn ap gade sou YouTube la vre, mwen Ayiti pa bon vrèman. Chak jou, yon nouvèl diferans. Tonton Jezi te vin pale, li te vin kote. Sa konn Jezi, pa konn non? Èske w pa konn non? Mwen konnen Saïna li ye. Antouka, mwen konnen, mwen konnen. Ou p ap chanje? Se mwen menm tande se Saïna. Mete nonm sou li, mwen chita mare, mete nonm sou tifi an, oh oh. Ki nonm pou met sou li? Pastè ap pete sou legliz la, met nonm sou tifi an. Oh, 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 oh. Fò w rele manmi w pou konn kòman sa ye. Nou fè sa, nou fè sa, nou fè sa. Men, pandan w vin isi a, fò w al legliz, wi. Wi, m ap fè sa. M ap fè sa. Li te tout legliz. Sa manman Jezi sa wi. Pa bliye al legliz. Si tankou ou pa ta konn legliz isi a pou mache, ou mèt fè Samantha ba w nimewo m pou rele m jis pou w ka. Sa w ap di la? Bon mwen menm ki vin la m vin ti plis pa la pa Ou legliz? E pa moun legliz sa moun ki sou moun wi yo ye. Èske legliz? Men Jezi renmen w. Jezi pa janm nan mwen depi se mwen ki fè. Men fò w sèvi l, fò w gen tan pou li. Fè tan pou tèt ou nan. Pa okipe l tande, fò al legliz. Ou wè ou pran avyon ou vin isi an, si se pa Bondye, ou pa konn kòman sa ka ye. Ou wè e anlè l pase? Ou wè ki valè espas li pase? Se Bondye, se sa m pa pran konsèy li, pa okipe l, ok? Fò al legliz, ok? Nan espere w fè sa, ok? Wè pitit, yon ti pèse li tap byen fò byen. Okipe fi sa tande. Pa okipe. Wi madanm. Onè, onè. Oh, tande oh, kòman w ye? Sa fè kòman nou ye? Anfòm wi. Byenveni mesye Jezi. Kòman w ye, kòman w ye? Sè Taïna, sa k ap. Chita non. Tèt chaje, tèt chaje. Nou manke ti tan tou, nou pa gen tan. Ok, ok. An palan de sa, kòman dyaspora bouje? Kòman? Oh, Nèl fèk vini, m poko soti avè l. Epi. Ah, ok, ok. M panse li enpòtan pou m ta soti avè l. Wi, m ap fè ti mache avè l, m poko. M ap fè sa. Jess, kòman w wè peyi a menm? M poko soti la non. Kisa, ok, kisa w atann, kisa w te konprann, kisa w, lè w t ap tande pale de Brezil, lè w vini, kòman w wè sa ye? Jiska prezan m poko wè, paske m poko vini. Bon, m ka konprann, men paske ou kapab wè. Non, jiska prezan m pa wè. Ou ka gen presantiman. Si m gon presantiman, se zafè pa m pou m vin fè pou travay epi. Se sa. Bon, Paske pou sa m deplase. Malerezman, e nan moman ke w vini an, se yon moman fredi, bagay sa yo. Wi, nan move lè. Malgre sa mwen l ap kale kwis li, li genlè pa pi. Ou konnen, li poko konn bagay la. Kòm l ap kale kwis la. Lè w al legliz, ti bagay sa yo depoze yo yon kote. Wè, konsa mwen. Wè, ok, se sa, se sa. Jou la bon, pitit. Non, ebyen, an ap depi w al legliz, w ap ka sonje. An pasan, ou fè film ya? Depi talè mwen moun, mwen chemiz long, pantalon, moun legliz. Bon, nan pou mwen k ap vin la. Mwen, ou pa panse se zanmi m gran kreyòl pou m te fè? Pou m pa t fè zanmi m moun legliz? Kòman sa vin fè la? Vin wè? Mwen chanm pa isi a m rete, m pale tout moun met deyò. Se yon demon ki nan tèt li. Pitit. Yon demon. Men fi a, mwen menm rete m okipe l, lè l ap pale m fè kòmsi m pa tande. Alò, sè Taina, kòman legliz la, kòman w bouje a legliz la? Eskize m wi. Ah, ou konnen. La pa di sa moun ta. Bon, e, bon, kontan sa. Mwen mesye, madan Jezi, tout te la, vin gonfle la. M pa bezwen mete nan ou. M pa bezwen mete m fi. Jezi. Mwen wi, demwazèl. Ale ak lapè, ale ak lapè de Dye, tande. Ala m aplike a. Jezi lanmou. Mwen pa okipe ti tèt cho sa non mezanmi. Non manman, men la. Okipe l. M pral cheri. Mwen mete deyò, yo pase deyò, fèt fèt la. Byen, byen ke sè Taina te viv avè m, mwen oblije la pou oblije sòti ansanm. Ou sòti ansanm avè l? E pa gen pwoblèm non. Wi. Monchè, sa pa jwèt non. Epi m pa santi l non. Ou pa santi l non mwen. Men mesye Leo m tounen paske frèt la twò rèd m pa ka sipòte li jès pa gen rad long sou li. Bon tan pou ti moman nou te pase ansanm non. Pa gen pwoblèm n ap toujou wè pa lage m non. Non pa gen pwoblèm non, nou p ap lage. N ap toujou ba ou. N ap pale nan telefòn. Mèsi, ou menm tou. Dakò. Oh, cheri. Kòman ye la? Sa va non, sa gen la? Sa va, kòman ye? Ah, m pa wè w ditou menm, kòman sa ye? Bon, lage m, w ap di w pa wè m. Non, m pa lage w, m kòman bagay yo ye deja. Pitit, bon fredi granm maten sa. Enben, a pa bagay la la. Ou kote m ap soti la? Antre pou l nan eta sa, m sezi wi. Enben, ou konnen, e nan moman fredi a nou ye la wi. Non mi, m sonje. Men aprè sa, kote ou te pale m de yon moun ki ta. Menm ke te la, sa t ap. Non, enben ou konnen bagay sa. E men ni wi. Oh! James. Se li sa? Jerry. Kòman w ye menm? Zanmi m. Se Jerry. E aprè sa, ki lè l te la? Yèswa, fini byen ta. Yo te la, sè Taïna avè mesye Leo te lakay la. M ta mete yo nan wout, m t ap rive pi lwen. Fredi a twòp, m tounen. Ah, ok, ok, m konprann. Men aprè sa, m panse ke fò w fè ti mache avè l, bagay sa yo pou li. M ap fè sa, m ap jere. Ok, aprè sa. Kòm mwen te gen pou m al lakay ou, e m pa ka kenbe w kounye a non, paske m ap pase pou al lakay ou. Nenpòt lè, pa gen pwoblèm. Dakò. Dimanch? M ap la, pa gen pwoblèm. Dakò? E pran swen dyaspora pou mwen. Ya, m ap fè sa. Dakò.